Oh, bèl ti Joli. Ou pa pran moun avè w? Ou pa ann ale? Ah, yo p ap kale m non. Non, yo p ap kale w non, ou ka. Ebyen, ok cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap akonpanye w. Ok. Ah. Bon, ki kote w rete la menm? M pa ret lwen non, m ret tou prè a la. La menm? Oh oh. Mezanmi, zòn nan gen bèl timoun ladan l. Anpil. Ah, m santi m, jodi a la, m santi m rejwi. W ap rejwi? Wi. Kòman sa? M jwenn yon bèl timoun konsa, m ap mache avè l. Wi, ou ka yon bèl timoun, men pa fòseman fò w rejwi pou sa. Ah, cheri, pa di yon bagay konsa. Kòman w ta fè di yon bagay konsa, cheri? Wi. Bon, ki mezi m ap rive avè w la menm nèt, wi? Tou ret avè w nèt. Ah, cheri, bonè de dyab. M vle sa. Oh. E vre? Cheri. Ebyen, ann ale. Ah, dakò, cheri, m kontan. Mezanmi. Ii. Oh, cheri, bonswa, bebe. Kòman w ye? Se dat m ap tann ou, bebe. Ou konnen, bebe, a distans m sot lakay la, m kontinye t ap rive la. E moun sa mwen avè w la menm? Oh, mesye a? Non, jis m pral, m tande m ap pase, li di m ou ba l akonpaye. Konnen anyen pa gen pou l fè. M fè l mache rive la. Ou fè l mache rive la? Ebyen, n ap fè yon ti avanse pou nou pale pi devan. Me dakò, cheri. Men, e dat m ap tann ou, sa fè lontan m ret la, m santi m enpasyante wi. Ou konnen bebe, yon ti reta tou piti pa ka. Apre sa, ou anfòm? Bon, m anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, m te kontan wè w wi. Bon, m kontan wè w tou, men m kontan wè w tou. Kòman w ye menm? M anfòm. E ou menm? M anfòm, m anfòm, bon. E mesye sa m wè k ap swiv nou an menm? Ah, yon moun tèt cho mesye a ye wi. Pa bezwen okipe. Yon moun tèt cho? Men m wè e avè w l ye. Mesye a pa avè m non, li jis anvi mache epi tou l ap rape sou mwen. Oubyen petèt li gen dwa gon pawòl li anvi di m. E m pa wè sa se yon pwoblèm bebe. Non men m wè, m wè l dèyè w mache, ou kanpe w ap pale avè m, li kanpe tou, epi m wè nou mache men mesye a menm ba w men l chita, li wè nou kanpe n ap pale l chita. Li gen dwa renmen m cheri, sa ka rive. Epi yon lepè li ye, kisa l pral fè avè m? Bon. Sa vle di ke ou pa renmen lepè. Ou pa renmen lepè. Bon mesye, wè m avèk mennaj mwen epi tou w ap pale konsa. La la. Se mennaj ou? Wi. Mennaj mwen, poukisa? Ah, ou ta gentan di m yon bagay konsa, mon frè. Wi, mesye. Se madanm ou? Se madanm mwen, men m wè w ap sib li, m pa konnen ki sa w genyen, ki randevou ou menm avè l nou genyen, m pa konnen. Ah, e m jènjan pase w. Ou jènjan pase m? Ah, m jènjan pase w, monchè. Bon, kòm ou ka jènjan pase m vre, pase. M jènjan pase w. M wè mennaj mwen ap vin kote m, w ap sib li, ou rive w chita, li asèpte, m pa konn kisa, ki randevou ou menm avè l te gentan genyen. Non bebe, mwen menm avèk mesye a pa t gen okenn randevou. Jis lè m ap pase, li di mande m èske li ka akonpanye m. Mwen di l wi, m wè sa pa yon pwoblèm. Mwen jis di l wi. Hey, ou te di m m ap rive avè w kote nou prale a nèt. W ap retounen ansanm avè m wi, paske selon wout ou te pran, fòk ou ka retounen al mennen m kote nou te ye a wi. Rete mesye. Bon, mwen menm avèk mennaj mwen m al mennen, mwen menm ki te deplase w kote w te ye a. Ou te di m wi, ou pa gen moun. Oh! Mwen menm? Ou pa prale? Non mesi non. Bon m avèk mennaj mwen kote m prale avèw? Ou te di mesye ou pa gen moun. Ou ka renmen ti bagay sa. Non m pa renmen. Men m wè mesye a sanble avè yon moun fou. Ebyen m di w son moun fou li ye ou pa kwè. M wè l sanble avè yon moun fou. Non m pa renmen mesye. Men wè son moun fou depi sou lè moun nou deja wè son moun fou moun pa vle. Ou fè jalouzi pou nenpòt bagay cheri. Waw. Bon ti bagay. Men mwen mesye a bay pwoblèm anpil, mesye a bay pwoblèm. Pa renmen m vre. Woy! Mesye poukisa w pa leve la? Sa son lòt bagay cheri. Sòti la mesye, sòti la. Non cheri, sa son lòt bagay. M ap di w sa son lòt bagay. Oh! Poutèt lajan ou ban m vag? Non cheri, lajan sa son lòt bagay. Banda son lòt. Poutèt lajan wi. A lepè sa w ban m vag poutèt lajan ou ban m vag pou lepè a? Ok babay, pa gen pwoblèm.